Yè nou gon sèl bagay nan tèt nou, Ayiti, nap nou la pou divizyon, sèl bagay ki nan tèt nou, se voye l ale, nou pa vle prezidan sa. But, an nou gade yon bagay lè nou fè bak lan istwa Dayiti menn. Nou pat touye Desalin? Poukisa n te touye Desalin? Kiyès ki te fè n touye Desalin? Se pa menm blan ki te fè n touye Desalin? Aprè lè nou fin touye Desalin, sa ki genyen? Bagay yo te chanje? Non, bagay yo pat chanje. Moun ki te ede nou, ki pou, ki te alatèt, ki retire nou nan esklavaj, but nou wè demen si Dye ve, dèske nou pa ka gen pouvwa, se li menm nou asasine. So, yon moun ki chwazi ki ba w endepandans menn, ki pran devan yon tèt yon lame, li mete w, li ba w fridòm ou, li bay gran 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 papa w fridòm, E kounya la ou wè nèg sa kounya li vin jwenn yon pozisyon pou l dirije, kounya se li menm ou wè pou touye pou pran plas la. Alò plas sa pa merite l. Nou te tiye Desalin se pa anyen sa te regle. Nou antre nan touye moun voye ale, gen prezidan k fè 2 mwa, 3 mwa but èske se yon solisyon? Mwen m tou ap di nou sa, mwen pa pou kenn moun, m pa gen m pa kenn m pa pou kenn moun. Sèlman m pou Ayiti. Ok on jou Ayiti chanje, se mwen k chanje. Se tout bagay nan mwen menm k ap chanje, m ap kite peyi blan. Just m gen dwa retounen nan peyi m a nenpòt ki lè, ou konprann sa m ap di w la, pase kote m ap viv la pa pou mwen, se yon kote, se yon bout papye yo ban mwen menn. Bon si bout papye sa pèdi menn, hein, kote m ye? Yow, an Ayiti menn, èske w bezwen bagay pou w viv? Non, ou pa bezwen anyen pou w viv paske w ap viv nan peyi a deja menn. Yo pa ka voye w okenn lòt kote ke Ayiti ou fèt. Yow, anpil nan nou menn nou toujou kwè pou nou kraze peyi a, divize peyi a, mete peyi a nan chalè. But gen anpil peyi yo fè lit, men se pa jan n ap fè l la. Nou fè l yon jan, just, nou itilize rezo sosyo a twò mal. Ou wè lè nou gen imaj negatif sa yo, Pa pibliye yo. M tou di nou sa pa pibliye imaj negatif sa yo. Sa pa bon yo. Sa yo pa bon pou Ayiti. Yo sa yo pa bon pou Ayiti man. Fòk nou sispann sa man. Rezo sosyo a son pyèj li ye man. Son trap li ye. Yo nou dwe konnen sa. Gen anpil moun se lekòl pou yo te fè avè yo sou pou Facebook. Pou yo t al lekòl pou yo te pou wè gen anpil moun fòk yo t al lekòl pou yo te itilize Facebook man. Fò yo te fè yon 2 mwa chita pou yo t ap teach yo. Yow, pou yo te pou yo, pou te lectured man, pou yo te konnen kòman pou yo itilize rezo sosyo man. So, ou pa ka pran nenpòt foto peyi a men moun ap tiye moun, konprann fatra w ap pibliye man. Sa pa bèl man. Lè konsa man, moun p ap anvi vin gade Ayiti man, ou konprann? Sa vle di nan sans sa man, fòk nou kite stupidite sa yo man. Yow. Bagay sa yo man, se pa yo pa bon, yo pa bon. Fòk nou chanje mantalite sa man. Kilè n ap chanje mantalite nou man? Pou nou plis kwè nan kraze brize. Se pa nan kraze brize non man. N ap pran dat nasyonal pou nou leve kanpe, pou n ap kraze peyi, konprann, pou n ap youn ap tiye lòt, polis ap tire sou piblik, piblik menm menm ap voye wòch sou polis. Yow, sa yo bagay lepolis lapolis nou tout se ayisyen man. So bagay sa fòk nou kite l. Yow bagay sa li bay tèt fè mal man li fè moun malad ou konprann yow man eske sa bon man pou ayisyen man pou ou rive yon kote ou paka di ou paka di ou se ayisyen tèlman ou wont man pou jan peyi a sal man pou jan peyi a gen moun kap touye moun ladann kiyès yap touye se menm ayisyen parèy yo lòt la kanpe avèk yon kalachnikòv m pa konnen yon T65 li krible yon lòt. Sa pa yon bèl imaj man, yow fòk bagay sa yo, fòk nou kite yo, pibliye bagay sa yo pa bon man, yo pa bon lè konsa man se vye imaj yap wè ayisyen se kanibal, nou menm ki nan peyi etranje a yap toujou gade nou mal, yow nou toujou ap fè bagay yo yon fason, fòk nou eseye pote yon chanjman a bagay sa, sispann moutre matisan, sispann moutre dlo sal, sispann moutre vye bagay bwadchèn, yo pa bon, moutre sitadèl laferyè moutre jakmèl, moutre bèl imaj, lè blan an rive men la na moutrel sa ki bon a sa ki pa bon, but nou tou moutrel sa k pa bon an, dayè ayisyen laplipa nan nou nou fou menn, pase dabò si wap poze kesyon yo diw pale de tèt ou, pase lè wap pale de tèt ou fò bay kote ki bon a kote ki move, but ou nenpòt moun ki nòmal la, ki gen yon psikoloji, kòmsi ki gen yon mantalite ki fèm, kòmsi mantal li fikse byen, sa vle di eta psichik li fonksyone byen, li pap janm kòmanse pale tèt li mal. L ap okontrè, a 80 pousan l ap bay de pozitivite, kote ki pozitif de li menm nan plis. Apre sa, rès 20 pousan an, li bay kote ki negatif. But nou menm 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 nou bay tout 100 pousan negatif la. Nou pa menm bay yon imaj kòmsi ki pwòp. Ou konprann? Pa egzanp, si yo di w pale de ou menm, ok w ap pale de ou menm, w ap pale W ap kòmanse pa pale de tèt ou, kiyès ou ye menm. Tèlman w ap pale byen de tèt ou, fò w ap pran nenpòt, pa egzanp, w ap pran, si yo di w pale de tèt ou, 10 minit pou pale de tèt ou an tou, w ap di konsa, w ap pran nenpòt 8 minit w ap pale de tèt ou byen. Apre sa, lòt 2 minit nan, ou konn sa w fè, w pale de negatif. Sa vle di, se yon moun ki gen yon bon mantalite. Men, lè w wè w ap pa pale de tèt ou nèt la, ou ironize tèt ou, ou denigre tèt ou, se ke ou pa konn tèt ou vre. Ou konprann? Ou konn sa m ap di w la, sa vle di Ayisyen menm menm yo fè bagay yo 100 pou 100. Ou pa ka pran 100 pou 100 imaj pa bon peyi a sèlman lè moun ap tiye moun, Solino Kwabosal, dèske w pa renmen la gouvènman, ou pa renmen dis, ou pa renmen dat, non. Se Ayisyen nou ye, bagay sa yo, fòk nou moutre pi bon imaj peyi a. Bon, pa moutre Site Solèy, sa yo pa bon. Ou konprann, sa yo pa bon. Paske blan li menm li gen gèto l tou. Ou wè, si w pa chèche konnen gèto l yo, ou p ap konnen, e pa li ki pral moutre w li. Ou konn sa m ap di w la, bon bagay sa fò nou fini avè l menn. So, ou konnen menn, se Ayisyen nou ye, mete tèt nou ansanm, mete tèt nou ansanm. So, bagay voye prezidan ale sa m pa vle l menn. An just mete tèt nou ansanm menn, tann nèg la fin fè manda l. M pa fanatik misye, just m pa fanatik misye. Ou konprann, mwen pou mwen m pa gen prezidan. Just nou te gentan vote l deja, kite l fin fè manda l, pa janm vote l ankò, ou konprann. Li mèt voye moun pa janm vote l, ou konprann. So anyway, pa gon moun ki renmen Ayiti. Tout nèg ou wè k ap goumen pou plas, k ap di yo bezwen plas pou yo dirije Ayiti, se lajan yo bezwen pou yo fè afè pa yo, aprè pou y al milyonè sou tèt pèp la. Nou ap toujou nan tonbe nan sa k pa bon, ou konprann. So, li lè pou nou ouvè je nou, tande, an nou met tèt nou ansanm pou nou kouri dèyè moun ki pa renmen Ayiti yo, epi tou nou menm pou nou gon nouvèl Ayiti. Ok man. So, mèsi bokou.